Hey guys! Byenvini sou chanèl Konesans Zoom nan. Jodi a nou kontan pou n la avèk ou e n kontan pou n pote videyo sa pou ou. Jodi a nou pote yon videyo pou medam yo. Videyo nou pote jodi a, nou pral pale ou de pap tès. Nou pral di w kisa pap tès la ye, nou pral di w poukisa yo fè li, e nou pral di w tou ki enpòtans li genyen lè w fè pap tès la. Si w fèk vin chanèl sa a, n ap raple w ke ou sou chanèl Konesans Zoom nan. Yon chanèl ki la pou l pale w de tout sa k gen rapò avèk sante w. E konsa tou, n ap mande w, si w fèk vin chanèl sa a, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E si w se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi e kenbe la, paske jodi a, nou gen anpil konesans nou pral pataje avèk ou. N ap mande w, tag kèk zanmi w pou fè zanmi w yo gade videyo sa a. Ret konekte, nou pral kòmanse. Souvan lè n nan lari, nou souvan tande anpil moun ap di pap tès, pap tès, pap tès, pap tès. Men n pa janm konnen kisa yon pap tès ye. E nou pa janm konnen tou ki itilite yon pap tès genyen. Ben jodi a se pou sa nou la. Nou pral pataje avèk ou kisa pap tès la ye e kèk lòt bagay enpòtan ke w dwe konnen de li. Avan tout bagay, se kisa pap tès lan ye? Tès sa a ki se pap tès, li vini de yon non de yon envantè, ki se te yon doktè grèk ke yo rele Georgios Papanicolaou. Yo konnen li tou kòm fwoti depistaj. Pap tès la se yon reyalite. Se yon egzamen medikal ki ede chèche selil kansè oswa selil ki moutre siy chanjman pou yon pre-kansè. Ki jan pou w aji lè ou pral fè tès sa a? Ou sipoze tann 10 jou aprè dènye règ ou te genyen an avan ou rive al fè tès sa a. Anplis de sa, ou dwe evite fè sèks, oubyen pran douch vajinal ak medikaman nan vajen an pandan 24 è ki deja pase yo. Li rekòmande tou pou evite mete tanpon, krèm, oswa jèl kontraseptif pandan moman sa a. Si sa ap poze yon pwoblèm, pale a medsen ou an. Ki enpòtans pap tès genyen? Kansè nan kòl matris se dezyèm kansè ki plis koni nan popilasyon fanm nan mond lan. Prensipal eleman ki deklennche li se sa nou rele HPV a ki se papillomavirus imen an. Li enpòtan pou konnen ke viris sa a li ka koze domaj jenital non sèlman nan pati kòl matris la, men tou nan vajen an, nan vilv la ak lòt ògàn yo. Pandan l ap transmèt jenotip li yo ki plis pase 200. Jinekològ obstetrik yo, yo toujou konseye fanm ki gen yon aktivite seksyèl ki genyen ant 25 an oswa plis pou y al fè tès depistaj sa a. Se poutèt sa, li nesesè pou nou anpeche pou nou pa souzestime maladi sa a. E poukisa li enpòtan pou fè tès sa? Kòm nou konnen, deteksyon selil kansè yo avan yo devlope plis, li se yon mwayen pou ka jwi lavi w jan w ta dwe jwi l la. Kidonk, wè jan l enpòtan pou fè tès sa? Ki pi bon mwayen ou ka pwoteje tèt ou kont kansè nan matris? Meyè fason ou ka pwoteje tèt ou kont HPV a oubyen kont papillomavirus la, se lè ou pran vaksen kont HPV a. Tifi yo dwe resevwa vaksen sa lè yo gen 11 a 12 an. Yo bay vaksen an 3 piki pou yon peryòd de 6 mwa. Si yo pa t ko pran vaksen an, tifi ak fanm ki gen ant 13 a 26 an yo ta dwe pran vaksen sa. Apre vaksen an, medam yo ta dwe toujou ale fè pap tès la. Paske sa mezanmi li enpòtan, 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 enpòtan anpil lè w fè pap tès la. Gason yo tou kapab pran vaksen sa pou kapab pwoteje medam yo kont tout kalite kansè HPV a li menm li kapab koze. Kijan w kapab diminye risk pou w genyen HPV a? 1, Sèvi ak kapòt. Kapòt ede pou yo kapab redui risk pou w ka pran HPV a. Moun ki itilize l yo, yo gen mwens chans pou yo ta enfekte patnè yo a. Sepandan, kapòt pa pwoteje tout enfeksyon. 2, Itilize jèl spèmisid. Yo ede pwoteje tèt ou kont HPV a. Si ou sispèk ou gen yon enfeksyon seksyèlman transmisib, ou ta dwe wè yon medsen pou ka fè tès ak egzamen. Nimewo 4, se pa fimen. Risk pou ogmante pou fè kansè nan matris la, li ogmante ak dire w fè ap fimen an oubyen konbyen sigarèt ou fè ap fimen an. Se sa k fè, m ap ankouraje w pa fimen. Kidonk mezanmi, li vrèman enpòtan lè nou fè pap tès la. Paske pap tès la li menm, li pèmèt ke yo kapab detekte selil kanserijèn yo ou genyen lakay ou yo. E a chak fi k ap gade videyo sa, m ankouraje w, si w pako pran vaksen an, pran vaksen kont HPV a. Paske kansè sa yo, yo reyèl, e tout sa nou pataje avèk ou yo la yo, yo se de bagay ki reyèl. E si ou menm, ou vle pran swen sante w, e si ou menm, ou vle pran swen yon moun, n ap mande w tanpri, sispann avèk yon seri de pratik, e kòmanse swiv konsèy medsen, swiv konsèy moun ki plase pou ba w de konsèy pou avni sante w. Paske sa, li vrèman enpòtan. Nou di mèsi avè w ki t ap gade videyo sa, e nou swete ke videyo sa te itil ou nan yon fason oubyen yon lòt. N ap toujou raple w sa, sou chanèl sa, w ap jwenn tout bagay ki gen rapò avèk sante w. E nou menm nan Konesans Zoom, n ap fè tout sa k depann de nou pou nou toujou enfòme w, toujou voye videyo pou ou, toujou di w kisa w dwe fè ak kisa w pa dwe fè pou w ka toujou ret an sante. Men n ap mande w tou, si w fèk vin chanèl sa, tanpri, abòne avèk nou e aktive ti klòch la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. E si se fidèl abòne nou, n ap di w mèsi, mèsi anpil e kenbe la. Nou te kontan avè w, n ap rewè pou yon lòt pi bèl videyo.